Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi w Lovely ki rantre lakay ou pou lòt pi bèl ti videyo. Jan w kapab gade nan tit lan, mwen vin pale sou dwa fanm. Men anvan m antre ladan, kite m remèsye w paske w ban m sa ki vo plis nan lavi w lan, ki se tan w. Mèsi paske w abòne a chanèl la, ou like, ou pataje e ou kite yon ti kòmantè ki pou fè kè m kontan. Mwen di w mèsi anpil pou sa. Ou menm ki te rete sou chanèl la, m di w welcome back. E ou menm ki fèk vini, mwen di w welcome. Ok, an nou antre nan sijè a. Jan mwen di w lan, jodi an se 8 mas, se jounen dwa fanm. Nou pral pale sou dwa fanm, sou sa fanm ap andire. Apre sa, nou genyen pou nou fè yon ti don, ok, paske granmoun mwen te di m bay piti pa chich, n ap gentan montre sa n ap bay la. Men avan nou antre plis nan videyo a, nou ap pran yon minit de silans pou tout fanm k ap pase mizè e pou 13 timoun ki peri nan yon ensandi. Ok, minit lan fin pase, m rete kwè ou menm ki t ap gade videyo sa, ou te pran minit lan tou pou ke ou te fè silans an memwa de timoun sa yo ki ale e an memwa de tout fanm k ap andire bagay ki vrèman di nan lavi yo. Ok, jounen an nou konn sa se jounen mondyal dwa fanm, m panse ke se pa moman kòmsi pou nou ap fete, men se yon moman pwopis pou ke nou di fòk dwa nou respekte nan sosyete an, tout kote, nan travay, nan lekòl, lakay nou, pou dwa nou respekte, pou mesye yo tou respekte dwa nou. Pa bliye tou pou medam yo respekte dwa fanm, paske gon pakèt fanm ki ap rabese fanm, n ap mande pou medam yo kolabore ansanm, pou ke medam yo mete men ansanm pou yo ale vè lavan. Nou konnen fanm se potomitan, fanm bay lavi, fanm se manman lavi, n ap mande pou medam yo fèt atansyon pou yo pa pran, pou yo pwoteje tèt yo, pou yo pa pran nan maladi seksyèlman transmisib, pou yo pa fè timoun anvan lè yo, paske n ap bay lavi men nou pa ka bay lavi a nenpòt kijan. Fanm vo. Fanm bay lavi, fanm merite onore chak jou, fanm merite pou fanm rantre tout kote nan sosyete an, n ap mande pou medam yo fon fason pou yo edike tèt yo plis, pou medam yo ale vè lavan paske se nou menm ki poto mitan, se nou menm ki manman lavi, se nou menm ki tout bagay, sa vle di jounen sa nou konsakre l pou ke nou di fòk dwa nou respekte, e tout fanm k ap sibi vyolans yo, n ap di yo kouraj, kontinye travay la, kontinye batay la, paske nou pa ka rete ap soufri toutan, gen yon lè k ap rive, n ap jwe wòl nou dwe jwe, n ap nan plas nou dwe ye, n ap mande avèk mesye yo pou ke yo respekte fanm, pou yo respekte dwa fanm, ban nou wòl nou dwe jwe, kite nou jwe wòl nou dwe jwe, konsa pou ke lavi an kapab gen sans li dwe genyen. Jan mwen te di nou an, m p ap twò pale, nou genyen, jan m te di nou an, m p ap twò pale, manman m te di m, m toujou tande sa nan sosyete an, bay piti pa chich. Nan jounen mondyal dwa fanm sa, mwen te vle fè yon ti kado avèk kèk tifi, ok, men ki moun ki kapab jwenn kado sa, se yon moun, se yon òfelina oubyen yon òganizasyon ki responsab pi piti 10 fanm k ap kapab jwenn ti kado sa m ap bay la. Li pa gwo, men bay piti pa chich. Ban m prezante nou kisa m ap bay la. Ok, sa n ap bay la se sèvyèt blan yo ye. Se sèvyèt blan. Ok, se sèvyèt blan. Li genyen yon douzèn ladan, nou genyen yon douzèn edemi an total, ok. Avèk yon lòt ti bagay ankò, ok, se sa n ap bay avèk tifi yo, si ke ou menm ou responsab pi piti 10 tifi, ou kapab rele nan plis 509 39 09 95 17. Ou kapab rele nan nimewo sa pou ke ou resevwa yo. Se pou tifi, depi ou responsab pi piti 10 tifi, ou kapab rele nan nimewo a. Se te zanmi w Lovely, a la pwochèn nan yon lòt ti videyo. Si w potko abòne, mwen swete ke videyo sa fè ou abòne. Si ou renmen videyo a, ba li yon like. Nou konnen m pap pa di nou sa. Mwa, mwen renmen nou!